Zanmi m, se View sur Haïti ki rantre lakay ou avèk host ou James Escar, ankò nan yon ti pale, nan yon ti rankont, nan seri nou genyen yon ti kout pye. E jodi a nou pral fè yon ti tounen ankò e avèk yon lòt e pati nan seri nou, yon ti kout pye, nou pral retounen pa bò lakay tou pre nou nan Repiblik Dominikèn pou nou pale de sosyete a, pou nou pale de rapò ayisyen yo gen ladan l, pou nou pale de kijan ou ka vwayaje ale ladan l. Donk, rete la, pa deplase, n ap tounen ankò avè w nan Vue sur Haïti. Ankò, se host ou James Escar. Zanmi, yon lòt fwa, nou repati ankò. E se host ou, James Escar nan Vue sur Haïti ki la pou sèvi w. E n ap di w byenveni si se pou premye fwa ou vini sou chèn sa. E si se pa pou premye fwa ou vini sou chèn sa, si se retounen ou retounen, n ap di w, ebyen, ou lakay ou. E donk, si ou menm ou pako fè sa, pou abòne, pou pataje, pou renmen videyo, e pou kòmante, poze kesyon, e sa ou ta renmen wè nan seri sa yo, yon ti kout pye. Konsa, fè nou konnen. Epi nou menm pou nou ka abòde, mete pi plis sijè, donk, fè pi plis kout pye, e pi plis vwayaj nan lòt kote, kote ke nou konnen gen yon dyaspora ayisyen ki ap evolye, kote ke nou konnen gen peyi sa yo gen de rapò avèk Ayiti. Ankò yon lòt fwa nou retounen nan Repiblik Dominikèn, Repiblik vwazin, e Sendomeng, jan nou rele l, avèk yon ti kout pye. E fwa sa nou pral pale pi plis sou kijan dyaspora ayisyèn nan ap evolye, kijan kominote ayisyèn nan ap evolye nan milye sa, nan Repiblik vwazin. Kòm nou te deja pale ke nou genyen de rapò istorik, de lyen komèsyo, nou genyen rapò diplomatik e tou sa, e nou gen rapò de sosyete tou avèk Dominikani. Donk, e nou gen anpil konpatriyòt nou yo ki ap viv, ki ap travay, e tou sa nan peyi sa. E avan nou ale, e pa bliye ke n ap fè yon ti tounen byen rapid. Migrasyon ayisyèn nan vè Dominikani, li fèt nan diferan faz e nan diferan epòk, e li fèt tou pou plizyè rezon. Gen ki rezon ki dèyè l. Men m ta ka di nan moman ke n ap pale jounen jodi a, anpil, m ta ka di nan 20 an sot pase yo la, e lòt ane k ap vini toujou. Donk, migrasyon ki genyen vè Dominikani an, ou jwenn plizoumwen genyen yon lòt gwoup ayisyen ki ap vwayaje ladan, ou jwenn pi plis se jèn moun ki ap vwayaje pou plizyè rezon, swa pou lekòl, swa pou ot, swa poutèt yo vle vizite, yo vle fè tourism. Donk, ki bay Dominikani bay posibilite sa a. Konsa, yo vwayaje ale Dominikani. E avèk sa, e ou jwenn genyen yon demand anpil de viza dominiken. Donk, pou ale Dominikani, ki sa li ye? Nou pa pale pou ale, paske li gen plis pwoblèm si ou ale de manyè klandestin. Si ou ale san fòmalite yo pa ranpli, li bay plis pwoblèm. Men, si ou menm ou ka ale, e atravè mwayen ki etabli yo, donk, mwayen sa yo, li ba w plis posibilite, li ba w plis libète pou w fè sa w gen pou w fè nan peyi sa. E avèk sa, ou jwenn yon gwoup de moun, de jèn ki gen chans yo menm yo ale vè Dominikani oubyen pwofesyonèl tou ki ale vè la Dominikani pou diferan rezon. E pou w ale Sendomeng, sa sèlman ou bezwen se yon viza, se viza dominiken an. Donk ou va fè demann, yo ka fè demann sa atravè ajans yo ki etabli, ki blayi kò yo divès kote nan peyi a. E ajans sa yo menm, donk yo fè tout bagay pou ou. Donk yo fè tout pwosesis la pou ba w, pou mete viza. E ke viza a li la pou 1 an. Donk aprè 1 an fò w renouvle l, paske aprè 1 an l ap ekspire. Donk li prèske ale pou, jan yo konn di, jou pou jou. Donk si w fè l jodi a la, lane pwochèn, nan menm lè sa, viza sa ekspire. Donk fò w gentan renouvle l. Donk viza, pri viza a li. m ta ka di, daprè mwen menm, daprè analiz pa m, m wè l monte an repons de diferan bagay k ap pase ann Ayiti. Pa egzanp, lè w jwenn gen twoub politik oubyen sosyal, lè sa a ou wè pri yo gen tandans grenpe. Pou yo grenpe panno pou yo monte pi wo. Men lè plizoumwen peyi a plis stab, ou jwenn pri sa yo toujou rete nan yon limit, kòmsi ki tout kote tout moun ka genyen l. Donk, avèk sa, fò yon moun byen, si w ap di ou pral vizite Dominikani, fò w pran sa an kont, paske kounye a viza dominiken an, daprè enfòmasyon ke mwen menm mwen chache nan diferan pwen, donk li ant 300 a 400 dola ameriken. Donk 300 a 400 dola ameriken, se kèlke choz kanmenm. Donk, peyi nou, kòm nou konnen deja, ekonomi nou, li vrèman yon ekonomi ki mens. Donk, 300 a 400 dola ameriken, sa se kèlke choz. Konsa, nan yon sans, pou jèn ayisyen, jèn etidyan, jèn pwofesyonèl, debouse 400 dola ameriken, 300 a 400 dola ameriken, sa vle di yon bagay. Donk, pou ale Sendomeng, donk, sa se fason ki pi sur la pou fè li, donk pou ale. E kijan lavi ayisyen ye nan Dominikani? Nan Dominikani, fò n pa bliye ke toujou genyen, fò nou mete sa nan tèt nou, toujou genyen tansyon ant Ayisyen e Dominiken. Men, pa bliye tou ke tansyon ki genyen kèk fwa, se de bagay ki swa de nati istorik, oubyen kèk fwa se yon lòt sitiyasyon kèlkonk ki pase, ki vin bay, m ta ka di, tansyon sa yo. Donk, men jeneralman, anpil fwa, agresyon sa yo pa fèt sou Ayisyen, pa egzanp, ki ale de manyè legal nan peyi a, pou kèlkeswa rezon an. Donk, agresyon sa pa fèt sou yo. Donk, nou jwenn yon kominote de pwofesyonèl tou, ki, de jèn tou, ki ap evolye nan Dominikani, e ke yo travay, depi ou gen pèmi pou travay, ou travay san pwoblèm. Pou byen etabli w nan sosyete dominiken an, pou ka travay, li mande pou genyen tou pèmi travay. Donk, yon fwa ke tout fòmalite yo regle, ou gen pèmi travay ou, li pa pwoblèm. Donk, pou etabli w, pou travay tou sa. Genyen moun ki pa gen pèmi, se vre, yo travay, men yo travay de manyè klandestin. Donk, sa fèt ou jwenn yon kote, yon enstitisyon ki vle ba w travay, ou travay de manyè klandestin. Donk, sa se yon lòt istwa. Men kanmenm, sa ou jwenn li tou ki fèt. Ou jwenn yon lòt gwoup, yon twazyèm gwoup, ki travay, men yo travay de, m ta ka di de, sou fòm antreprenarya. Yo achte, yo vann, yo envesti isi, yo envesti la, e tou sa. Gen yon katriyèm gwoup moun ki travay an Repiblik Dominikèn. Gwoup moun sa yo, nou wè yo kòmanse de jou an jou ap ogmante. Paske ou jwenn de jèn ayisyen, pwofesyonèl e ot, ki genyen yon kapital ki enòm, vu a kesyon sekiritè oubyen dout fòmalite an Ayiti, oubyen sèlman poutèt, m ta ka di w, mache dominiken an pi laj, e pwofi a, maj de pwofi a pi laj tou. Donk, y al envèsti sòm sa a an Repiblik Dominikèn. Donk, ou jwenn sa a, se yon katriyèm gwoup moun ki ap travay, men yo travay de pwòp envestisman yo, sou pwòp envestisman yo ke yo fè. Donk, yo envesti sòm sa a an Repiblik Dominikèn, donk y ap travay sou sa. E Dominikani ankò li ofri avantaj pou tourism, paske se yon peyi, donk, lè w ladan l, li gen anpil touris, se yon gwo bagay ki ladan l. Donk, anpil fwa nou jwenn, kèk fwa, e klas pwofesyonèl nou gen an, jèn pwofesyonèl, etidyan e tou sa. Donk, si yo pa ka ale nan yon lòt kote, yo gen chans pou ke yo ka ale vè la Dominikani pou al pase yon ti vakans. E sa se pa sèlman Dominikani, men gen lòt il nan Karayib la tou ki bay menm posiblite a, men kanmenm, Dominikani se yon kote ki pi pre e ke li pi fasil nan sans pou ale. E donk, nou travèse. Donk, se tout sa zanmi m. Donk, m ta ka di nan yon ti kout pye ke nou te ranmase. E trè pwochènman, n a gen pou n pale pi plis pa rapò a jan ke nou menm nou fè entèraksyon ansanm avè nou, pa rapò a kesyon, e sijesyon, e lòt. Donk, mezanmi, se te yon plezi pou m te fè yon ti pale ansanm avè nou. Se ankò James Eliscar, host nou nan Vue sur Haïti. Kenbe la, a yon lòt solèy.